Guys, gen Sen Valanten, tande. Gen lè se nou k pa jwenn nou, men gen Sen Valanten, ok? So, yeah. Double the trouble, twice the fun. We're twins, shine as one. Cheers, twins. Hey y'all! Byenveni sou chèn YouTube nou an. Jan nou wè nan tit videyo sa ki se yon vlog. Se a day in our life. A day? Yeah. N ap soti ansanm. Nou gen plizyè bagay pou nou fè, so. Let's do it together! Nou di, poukisa pou nou pa fè l ansanm avè nou? Pou nou kòmanse inisye nou nan lavi nou. Donk, jodi a, nou pral soti ansanm. Enjoy the video. Yeah. Fè nou byen bèl pou nou soti. Kounye a la, m panse ke nou kòmanse fè sa nou gen pou nou fè, wi. Nou te gen yon premye bagay pou nou ta fè, nou fin fè. Kounye a, kòm sa te ta tande, sa te ta. Ay, madmwazèl gen t ap mande pou nou manje bagay sa, so, paske n ap manje kounye a. Manje se lavi, chaje manje tande, guys. Donk, nou nan wout, nou pral manje, apre sa pou nou kontinye fè sa nou gen pou nou fè yo. Sigan viendo. N ap wè nou kote nou pral manje a. Guys, nou rive. Ay, ay, oh, solèy la cho. E eponj la mi kòm pèdi, m pa konn kote li tonbe a, so. Ya, mi kòm louvri. Bò mwen ki bò lòt bò, sou bò dwat mwen, so, m pa vrèman ka jwe. M eseye jwe konsa. Yeah. Number. What you waiting for? So, nou poko menm chèche bagay pou nou manje, ou tande, se grangou, so, n ap chèche bagay pou nou manje. Epi, n ap montre nou, n ap kenbe nou update. Yeah. Guys, jan nou sot di sa talè la, nou rive kote a, men, sitou madmwazèl ki nan difikilte pou chwazi sa li vle a. Mwen, m pa konnen tout bagay meni a, paske se premye fwa m chwazi vini la. Yeah. M eseye mande yon rekòmandasyon. Ok, yo ban m de opsyon. M pran youn. Li la toujou l ap. E mwen m grangou. M panse ke nou wè figi m, donk se mwen ki grangou. Wè, m fin bwè ji a, se kounye a m vin ak manje a. So, así es la vida, son cosas que pasan. Nou pran ti break ak merch. Bon apeti, guys, paske nou ansanm avè nou tou. So, wè tout chèz sa yo ki la, se nou menm ki chita ansanm avè nou. So, m pa konn kilè kòmand nou ap vini, men nou menm nou pral manje. Bizou. Nou nan wout, nou prale regle lòt bagay, paske m te di se yon jounen m t ap fè ansanm avè nou, so. Men lòt madam nan. E vant mwen pa tèlman plen pase sa, jan m te panse ke vant mwen ta ye plen an, non, men bon. Se lavi. Epi nou te eseye yon bagay. Sa nou te eseye a pa t tèlman delisye pase sa. So, sèl ji a m te renmen. Frozen de chinola, so bay. Se bagay grenadya. Nou konnen grenadya pa konn, ji grenadya pa konn pa bon. So, e ou? Kòman ji frèz la te ye? Li te gen gou, li te gen gou medikaman. My God. Donk, antouka, se pa t move. Men se jis kòmsi pou nou pa t endispoze nan sa n ap fè, paske n ap fè yon bon ti mache. Nou te kòmanse mache. Bon ti kanpe tou. Nou te kòmanse mache, kounye a n ap kontinye mache. Donk, nou te jis anvi met yon ti gaz nan motè nou. So, nou mete ti gaz la. Epi nou kite resto, sa w tande a? Yeah, men bon. Yeah. Se lavi, manje nan lari pa janm giving. Giving, giving, vrèman. So, on fait avec. Keep watching. Oh, get some mush. Aki anndan. So, yeah, nou fin fè youn nan bagay yo, e erezman, kòmsi jan n te panse n t ap kanpe a, nou pa kanpe konsa. So, n ap kontinye, n ap keep going. Yeah, n ap keep going de sa nou gen pou nou fè jodi a. So, yeah. Mache ansanm avèk fi a. M konnen kote a, wi, l ap mande m èske n ap E pa sa, wè wout sa, m pa janm kòmsi si. Nou fè wout sa, e pa strès ou fè, non. Men, m pa, antouka, kal dezespere. M toujou pa vrèman si. Antouka, depi m ap fè wout la, m toujou mande, ok? Nou konprann? Kalm ou, m ap mennen w. So, it is what it is. Se ou k toujou mennen m. Byen ke m konnen kote m prale a, men bon. Yeah, sèl anndan kote li prale a, li pa konn wout kote a non, guys. Yeah, ok. Nou pa pèdi. Ah, men se pou ta avè m pou nou te pèdi. Ou pa fè m konfyans? Se sa k fè m konfyans. Vwala. M lage lavi nan men w. Men. Antouka, guys, mete telefòn nan anndan, pou yo pa vòlè l nan men m, paske sinon nou pa p fè videyo a. Nou pa p fè anyen ditou, ditou, ditou. Subscribe to my channel. Wi, nou rive kote nou te di nou ta prale a. Kote li panse li ta ye pèdi a. Donk, finalman, nou pa pèdi, nou rive. Nou rive byen. N ap achte bay skincare. Nou te konn sèvi ansanm avèk, e pa piblisite m ap fè, nou te konn sèvi ak konn sa. Men desideman, li di konsa l ap chanje l. Gen plizyè, kòman yo di sa? Gen plizyè bagay la, tankou gen aloe a, gen yon lòt bagay. Sa gen oranj. So, nou te konn itilize vè la, l ap chanje l pou sa. Donk, m swete ke li fè, toujou fè menm bon travay ke Bon, mwen m pa konnen ki travay. Li jis kòmsi bay m degaye, wi. Ya, mwen m pa wè kòmsi bay, non, men bon. Donk, ya, n ap eseye chanje, nou swete ke li bay bon rezilta. Guys, gen Sen Valanten, tande. Gen lè se nou k ka pa jwenn non, men gen Sen Valanten, ok? So, yeah. Nou wè, gen Sen Valanten. Definitely. Oh. M pral achte youn nan sa yo pou tèt mwen. Guys, mwen panse ke n ap ale lakay nou la, paske fatig la kòmanse monte. Li 4 è la kounye a, nou soti depi kilè? Midi? 1 è? So, yeah, nou deja imajine ke nou fè yon bon ti tan nan lari a. So, nou wè ti miwa sa. Dam sa chache kama. Nou wè ti miwa sa, paske nou konnen depi nou wè miwa, nou pa ka pa fè bèl ti videyo cute, so. Menm vizaj la kòmanse make pati, gen jan m klere. Yeah. Antouka, guys. Men nou still bèl. Yeah. Bote a la menm. Bote a pa twò bèl, men bote a la. Bote a la kanmenm. Se deja sa. Nou panse ke nou pral ale, guys. Nou pral, menm peyi nou poko peyi, nou pa di n ap ale a. Men, nou pral ale, apre sa nou pral ale. M panse ke n ap wè nan machin nan pou nou tounen lakay nou, guys. Peace out. are home. E m panse ke nou ka wè vizaj nou make fatig la paske nou fè monte desann e nou kanpe, nou fè seri de diskisyon bagay. Menm si diskisyon pa diskisyon fache non, men nou fè tout bagay sa yo. E nou te genyen tout, nou ka di ke jounen an reyisi paske tout bagay yo nou te gen pou nou te fè yo, nou fè tout. Donk nou fyè de nou e nou fyè de nou menm tou ki te akonpaye nou. Akonpaye nou nan soti a. Nou swete ke nou te enjoy vlog sa a paske se premye vlog nou sou YouTube. E si gon pati nou te pi renmen, fè nou konnen nan kòmantè. E pa bliye, subscribe, share, like, comment. See you in the next video. Cheers!